pawòl nan men Bondye kounye a. Gen moun la ki bezwen yon mo pou Bondye di yon mo nan fanmi yo. Anpil kay ki kraze maten an, si Bondye di yon mo maten an, li ka fikse kay yo maten an. Tout sa k kraze nan lavi m maten an, Bondye ka, the Lord can put it back together again. Di pale, Senyè. Di pale, Senyè. Di pale, Senyè. Pale, Senyè. Lord, I ask you to remove anything. Retire tout sa ki nan nou maten an, ki pa soti lakay ou maten an. Tout sa, Senyè, ki ka kreye yon distraksyon pou nou maten an, Senyè. Lord, I ask you to open up our spiritual eyes and open up our spiritual ears pou nou ka wè prezans ou, pou nou ka tande vwa ou maten an. Lord, move like never before. Soufle sou nou. Oh, Sentespri, soufle sou nou. Not just for this moment, but for every single moment of our life. In Jesus' mighty name we pray. Put your hands together one more time and help me welcome our youth pastor this morning, Pastor Benol Martin, that will bring forth the word of God. Amen, somebody. Pandan w kanpe, pandan w kanpe, pandan w kanpe, n ap fè lekti nou. M konnen nou, pandan tout semèn nan, se We know throughout the whole week nou konn vèsè sa yo. that we know these verses already. Se Egzòd chapit 14, Exodus chapter 14, vèsè 1 a 13. Verses 1 to 13. Men olye de Egzòd chapit 14, vèsè 1 a 13, But instead of Exodus chapter 14, 1 to 13, n ap kòmanse nan Egzòd chapit 13, we're going to look at Exodus chapter 13, vèsè 17 a 18, verses 17 and 18, e n ap li Egzòd 14, and then we'll read Exodus 14 vèsè 1 a 13. and verses 1 to 13. Amen. Exodus chapter 13 N ap fè first, lekti sa ansanm. and we'll read this scripture An kreyòl, silvouplè. Kreyòl. Exodus chapter 13, verses 17 and 18. Yes? Okay. Vèsè 13. Ann ale. Lè Farawon kite pèp Izrayèl la pati, Bondye pa mennen yo nan wout ki pase bò lanmè a pou ale nan peyi moun Filisti yo. Atout se wout sa a ki te pi kout. Paske Bondye te di, mwen pa vle pou pèp la gen remò pou yo kase tèt tounen nan peyi Ejip ankò. Bondye beni w. Ay, ay, ay. Ann nou reli sa ankò. Reli ankò. Lord, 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 Lord. Lè Farawon kite pèp Izrayèl la pati, Bondye pa mennen yo nan wout ki pase bò lanmè a pou ale nan peyi moun Filisti yo. Atout se wout sa a ki te pi kout. Paske Bondye te di, mwen pa vle pou pèp la gen remò pou yo kase tèt tounen nan peyi Lejip la ankò. Lè y a wè batay yo gen pou yo fè. Lord, 18. Se konsa, Bondye fè pèp la pran chemen dezè a nan direksyon lanmè Wouj la. Pèp Izrayèl la te sòti kite peyi Lejip la tankou yon lame. Ok, vèsè Exodus 14. 1 a 13. Bondye pale ak Moyiz, li di l, pale ak pèp Izrayèl la, di yo tounen dèyè, moute tant yo devan Piayiwot ak Migdòl ak lanmè a, anfas Balsefon. N a moute tant nou devan kote sa a, bò lanmè a. Farawon pral mete nan tèt li pèp Izrayèl la pèdi nan peyi a. Yo pa konn kote pou yo fè nan dezè a. M ap fè Farawon fè tèt di ankò. L ava pousuiv nou. Men, m ap bat liy nan Farawon nan tout lame li yo. Sa se yon lwanj pou mwen. Konsa, moun peyi Lejip yo va konnen se mwen menm ki Senyè a. Moun pèp Izrayèl yo fè jan Bondye te di yo a. Farawon, wa Lejip la, resevwa rapò. Yo vin di l pèp Izrayèl la sove ale. Lè sa a, Farawon ak moun pa l yo chanje lide yo. Sa nou fè la a? Nou kite yo ale, yo sove kite travay yo t ap fè pou nou an. Farawon fè pare cha lagè li. Li pran sòlda li yo ak li. Li pran tout lòt cha yo te ale tou. Yo tout te gen sòlda ame sou yo. Senyè a te fèmen kè Farawon, wa Lejip la. Farawon pran pouswiv moun pèp Izrayèl yo ki te sòti kite peyi a devan je tout moun, san pèsonn pa t di yo anyen. Men apre sa, moun peyi Lejip yo pran kouri dèyè yo ak tout chwal yo, tout cha lagè Farawon yo, tout kavalye yo. Tout lame yo te dèyè pèp Izrayèl la. Yo jwenn yo kote yo te moute tant yo, bò lanmè a, toupre Pi-Ayewòt, anfas Balsefon. Antan Farawon t ap pwoche, moun Izrayèl yo leve je yo, yo wè peyi Lejip ki t ap rapousuiv yo. Yo te pè anpil. Yo pran rele nan pye Seyè a. Yo di Moyiz konsa, Èske se paske pa gen kote pou n antere moun nan peyi Lejip la ki fè w mennen nou vin mouri isit la nan dezè a? Ki sa w fè nou konsa lè w fè nou soti kite Lejip la? Èske nou pa di w sa lè nou te Lejip toujou? Nou te di w, Pitye kite nou travay pou moun peyi Lejip yo, pa vre? Pito nou travay pou moun Lejip yo pase pou nou mouri nan dezè a. Moyiz reponn pèp la, Nou pa bezwen pè. Pran kouraj. Louvri je nou pou nou wè jan Senyè a pral delivre nou jodi a. Moun peyi Lejip sa yo nou wè jodi a, nou p ap janm wè yo ankò. Ann li sa ankò. Moyiz reponn pèp la, Nou pa bezwen pè. Pran kouraj, louvri je nou pou nou wè jan Senyè a pral delivre nou jodi a. Moun peyi Lejip sa a nou wè jodi a, nou p ap janm wè yo ankò. Pandan w chita, gade moun ki bò kote w la, di, Sezi viktwa w. While you're standing, look at the person next to you, say, "Seize your victory." Lapè Bondye beni w. M p ap montre w chan. M p ap montre w chan, m p ap fè son vokal. Se sezi viktwa w nan. Gade moun ki bò kote w la, manyen l, di, Sezi viktwa w. Look at the person next to you, turn and say, "Seize your victory. Seize your victory. Seize your victory." Say that with your chest. Mèsi, mèt chita. Amen. You can sit. Mèsi, mèt chita. Nou salye w ankò yon dezyèm fwa. We greet you a second time. Nou pa t la dimanch pase pandan We wasn't here as the revival started. Men nou pran nouvèl ke Dye te aji atravè bishop nou. But then we heard that God has blessed us through the bishop. Nou pa t la dezyèm jou, twazyèm. We wasn't here the second and third day. Men nou te tande, nou te gen chans tande Sè Beatrice. But we had the pleasure of hearing Sister Beatrice. Avèk prezidan nou. And our president. Oh, qu'est-ce que nous avons été bénis. And yes, we were so blessed. Nou te beni. We were blessed. E nou pa t gentan gen chans pou nou tande, men nou kwè nou tout semèn nan nèt se benediksyon sèlman. But we heard that there was blessings all week. Madan Bishop la. And Mother Pope, Mèsi pou welcome sa. Mother Bishop, Mother Charles, thank you for the welcome. We appreciate it. And allow every glory goes to God. Nou gon tèm n ap debat. Ki tèm nan di? What is the theme that we're talking about? Ki tèm nan di? What is the theme? Sezi viktwa. Seize your victory. Praise the Lord. Sezi viktwa. Seize your victory. Amen. Lapè Bondye beni w. Nou salye pastè yo, nou salye. We greet our pastors, our deacons. Nou salye tout moun. We greet all of you. Anba sezi viktwa. Under Seize Your Victory, nou pral vin avèk yon soutèm. We want to give you a subtitle. Nan Egzòd chapit 14, vèsè 4. In Exodus chapter 14, verse 4. Soutit lan li di. In the title it says, Quand. It says when? La gloire de Dieu. The glory of God. Tue. You. Lè laglwa Bondye fè dega. It says when the glory of God turns it upside down. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord bless you. Lè laglwa Bondye. When the glory of God fè dega. Turns it upside down. Nou poko janm tande bagay konsa? You never heard anything like this? Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord bless you. Nou poko janm wè lè laglwa Bondye fè dega. You never seen when the glory of God changes it all around? Enben, kite w nan pwogram Bondye pou w bagay. But let you be in the program of the Lord. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord bless you. Ou poko janm wè kote pwogram Bondye fè dega? You never see where God's program Se paske w poko janm nan pwogram Bondye. It's because you have not yet put yourself in the program. Men la gloire de Dieu. But the glory of God. La gloire de Dieu. But the glory of God. E pa sèlman klate. It's not just blow up. E pa sèlman limyè. It's not just light. Li konn fè dega tou. But the glory of God knows how to change the whole place. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord bless you. Ou pral wè de pwen maten ansanm avè m. I want you to see two main points. Nan de pwen sa yo, In these two points, nou pral wè twa soupwen. We're gonna see three subtitles. Premye pwen an, The first point, ou pral wè Dye you will see God antanke kapitèn as the captain de nan tèt ou. There's something I want you to put in your E sa mind. fè m sot fè w li Egzòd chapit 13 la. And this is why I wanted you to E pa sèlman yon pèp ki te kite Ejip. It's not just the people that's leaving Egypt, Se te yon lame. but it was an army that left Egypt. Lame Bondye beni w. E pa sèlman yon pèp. It wasn't just a people. E pa sèlman yon pèp. It wasn't just a people. Bondye pa t rele yon pèp. Because God did not just call a people. Bondye rele yon lame. But God is calling an army. Lame Bondye beni w. Peace of the Lord bless you. Vèsè, Egzòd chapit 13. Exodus chapter 13, Vèsè 18. verses 18. Pèp Izrayèl la, He said the people of Israel, li kite Ejip they left Egypt tankou yon lame. as an army. E tout yon lame And as an army, bezwen yon kaptenn. needs to have a captain. Lame Bondye beni w. Peace of the Lord bless you. Tout yon lame, Every army, li bezwen kaptenn. there needs to be a captain. Kiyès ki te kaptenn Izrayèl? Who was the captain of the army of Israel? Lame Bondye beni w. Peace of the Lord bless you. Ou pral wè nan sou-pwen sa. You're going to see the subtitle. De fason. Two different Oubyen de chemen. Or two roads. Ke Dye That God te ka sove Izrayèl. That could have saved Israel. Te ka delivre Izrayèl. Men pa t pase nan de chemen sa yo. Poukisa l te pase nan wout sa? So why did he Egzòd chapit 13, nou sot fè w li la. Exodus 13, that we Vèsè 17. Verse 17. Te gon chemen ki pi kout. There was a shorter road. Ou genlè lwen. Maybe you thought it Te gon chemen ki pi kout. There was a path that was closer. Men Dye chwazi But God chose pou l pase. to pass with them. Kapitèn nan chwazi. The captain made the decision. Kapitèn lame a The captain of the army chose pou l pran yon lòt wout. to take a different path. Si w pa mache, If you're not walking, se bagay ki gade w. It's your problem. Men kapitèn lame a di w, But the captain told men you, kote l vle fè. This is where we're going. Men kote l vle pran. This is where he's going to take you. If you take your own road, Y ap manje w. that the devil Se bagay ki gade w. That is your business. Dezyèm pwen nou pral wè. The second point that we want to see, Nou pral wè. that we're going to see, Kan as lè Farawon when Pharaoh fè eklate glwa de Dye. that tries to dispense the glory of Lapè Bondye beni w. The Lord bless you. M ap pale de de tip de glwa la. I want to talk to you of two types. Gen yon glwa There's a glory. nan adorasyon de Dye. Worship of God. E gen yon glwa lè Dye vini. And there's a glory when Se ènmi an ki fè l vini. It's the enemy that causes it. E sa l di, li di, m pral fè l, He said that I'm gonna make, m pral pran estrateji. I'm gonna use a strategy. E Farawon pral fè is gonna, eklate glwa. gonna want to show the glory of God. Nan sou-pwen sa, nou pral wè de sou-pwen. Nan pwen sa, nou pral wè de sou-pwen. In the sub point, we want to see two. Nou pral wè kote Dye pral plase Izrayèl nan pozisyon. And you're gonna see how God strategically placed Israel in a position. Nan Egzòd 14, vèsè 1. Exodus 14, verse Lè ènmi an konnen tout bagay fini, And when the enemy think that everything is l ap avanse, and then he's trying to come. Epi kaptenn lame a parèt. And then the captain is gonna show up. Prepare w pou beni. Prepare yourself to be blessed. Dezyèm sou-pwen nou pral wè. The second sub point. Rezon prensipal. The principal reason Ejipsyen yo that the Egyptians ta lè yo leve dèyè Izrayèl. That they ran after Israel. Amen. Amen. N ap retounen nan premye pwen an. Now let's go back to the first point. Nou te di w, We told you. Gen de fason. There's two ways. De fason. Two ways. Dye God te ka delivre Izrayèl. could have delivered Israel. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord. Premye fason. The first way. Li te ka fè yo disparèt. He could have just made them disappear. Lapè Bondye beni w. God could have just made them Envizib, pa vre? Remember, he's a God, invisible God. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord bless you. Li di Bondye se yon èg. He said that he is an Nan Sòm 91, In Psalm 91, in Psalm 90, Dye se yon èg. Li te ka pran Izrayèl sou zèl li. He could have taken Israel San pa pye latè. And without Epi y ale an Kanaran. And then they went straight to Canaan. Non, li pa chwazi wout sa. But God did not choose this. Li pa chwazi wout sa. He did not choose this. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord bless you. Paske Because ou pa envizib. That you are not invisible. Gen bagay ou dwe konnen. There's things you need to know. Gen bagay ou dwe aprann. There's things you need to learn. Se nan dezè a ou dwe konnen. It's in the desert you need to know it. Dezyèm fason Dye te vle, te ka delivre Izrayèl. The second way that he wanted to bless Egzòd chapit 13, It's Exodus chapter vèsè 17, verses 17. Li di, He told them, yo te ka pase an He said, you know what? They could have went the Philistine route. Ki te pi fasil. That was really more easy. Ki te pi kout. That was even short. Pou yo te ka rive. For them to reach where they needed to reach. Men Dye di. But God said. Men Dye di. But God said. Non. No. Non. No. M p ap fè yo pase wout sa. I'm not gonna allow them to pass. Paske lè yo wè lagè. Because when they see battle, yo ka repanti. That they could change their mind. Men sa istwa eksplike nou. But this is what the history tells us. Istwa eksplike nou. History tells us. Filistin. That the Philistines, nan epòk sa, and around kote Dye di l p ap kite. not Se te yon pwen estratejik pou Ejip li te ye. It was a very great point of strategy for the Egyptians. Lè Ejipsyen pral fè lagè, When the Egyptian is doing lè l pral batay avèk yon ènmi, and they're fighting an enemy, li bat pou wè si l a fè yo kontre nan pwen estratejik sa. They try to try to trap those people in this point. La Bondye beni w. M ta vle w konprann sa m vle di w. Because I want you to understand what I need to tell you. Lè l pral nan lagè, When they're going to war, lè l ap avanse, that they're lè fighting, Farawon ap avanse, when the Pharaoh is coming, pou l genyen batay la, in order for him gon pwen estratejik. There's a point of strategy. Pwen estratejik sa, Point of strategy. se la l dwe genyen. That's where he's gonna An Ejip, alepòk, In Egypt, around pwen estratejik sa, the point strategy li te rele was Horus. Is Horus. Li te rele, se H O H O R U S. R U S. Ki sa vle di premye dye Ejip la. That means the first God of Premye dye Ejip la. First God of Dye di m p ap mennen yo nan wout sa. Says, I'm not gonna bring Poukisa l p ap mennen nan wout sa? Why am I not gonna bring them? Jan m sot di w la, se yon pwen estratejik de gè. It was a point of strategy of war. Nan pwen sa, And this nan Filistin sa, the Philistines, se te yon teren that was a land ki te gen labou. That was muddy. Ladan Bondye beni w. Peace of the Lord with you. Ki te gen labou. There was muddy. Pwen sa. This point. Ki te gen wòch. There was rock. Sèlman Ejip. Only Egypt. Ki te ka gen batay nan pwen sa. That could have had the battles in this point. Peace of the Lord with you. Kèlkeswa lame. No matter what army. Kèlkeswa lame. No matter what army. Ki te vin goumen. That try to fight. Depi Lejip pran w, If li mennen w nan pwen sa, brought you this way, ou pa ka genyen batay. You will lose the battle. Ladan Bondye beni w. Depi Lejip deklare lagè. If Egypt declare war. Depi Lejip deklare lagè. If Egypt declare war. Se nan pwen sa l mennen w. He's trying to bring you to this point. Li mennen w nan pwen sa. Brings you to this point. Epi l kase dan w. And then now it breaks your teeth. Dye di. But God said, M p ap mennen. I'm not gonna bring you. Yon bagay m ta vle di w. Something I want to tell you. Lapè Bondye beni w. The Lord bless you. Yon bagay m ta vle di w. Something I want to tell you. Dye di m p ap mennen. God said, I'm not Li pa di m pa kapab, non. He didn't say that I can't. Li pa di m pa kapab, non. He didn't say I can't. M p ap mennen. But he said, I'm not gonna Pèp Izrayèl la. The people of Israel Nan pwen sa. In this point. Paske Because lè yo kòmanse wè batay, when they start lè yo kòmanse wè batay, when they start y ap repanti. They will Sa sa vle di? Sa sa vle di? What does that mean? Sa sa vle di? What does that mean? Lè w fèk konvèti. When you just Lè w fèk konvèti. When you just Lè w fèk aksepte Jezi. When you just Gen de gè ou pa ka mennen. Alelouya. There's some war. Gen de batay ou pa ka mennen. There's some things you're not Gen de gè ou pa ka mennen. There's some battle you're not ready. Ou poko ka goumen. Ou poko ka batay. Alelouya. Ou poko ka batay. Ou poko ka goumen. You're not ready to fight. Si w al nan pwen sa, si w al goumen nan pwen sa, Dye ap manje w. Dye ap manje w. Y ap retire w nan levanjil. He will take you out of the gospel. That's confirmation right there. Si w te nan sèvis la, ou ta konprann sa l di a. Si w te la nan semèn yo, ou ta konprann sa l di a. That's confirmation. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord bless you. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord bless you. Dye di. God said. Dye di. God said. M p ap mennen yo. I'm not gonna bring you. M p ap mennen yo. I'm not gonna bring you. Nan pwen sa. In these points. Nan pwen sa. In these points. Paske. Because. Lè yo kòmanse wè gè. Because when they start seeing fight, Lè yo kòmanse wè gè. When they start seeing the Lè yo kòmanse wè gè. When they start seeing fight, Gè nan mitan asanble a. And in the middle, Gen de bagay ou poko ka konprann. There's some things you're not Gen de bagay ou poko ka konprann. There's some things you're not Gen de levanjil ou poko ka manje. Gen de pen ou poko ka manje. There's some bread. Gen de ji ou poko ka manje. There's some juice you Gen de manje ou manje. There's some food that you eat. That you would Gen de bagay pou wè. There's something that you see. Pou nou poko grandi. Because you're not W ap kite legliz. You will leave the church. Dye di. But God said, Poko ap mennen yo. You're not, it's not your time yet. Poko ap mennen. Preach, preach, preach. Poko ap mennen yo. Preach. Gen de bagay ou poko ka wè. There's some things, man, listen, you're just not ready for it. Se lè w fin konvèti. It's after you find God. Lè w fin konvèti. After you. Ego nou toujou. Now your ego. Toujou, wi, men konprann ka fè tout bagay. Well, now you feel like a soldier. You can fight any fight. M pa gen lè devan, men m temwayaj. But I don't have time in front, but let me give you a testimony. So, lè m fèk konvèti. And I remember when I just learned who God is. Bon, m te leve nan legliz, men lè m fèk jwenn Bondye. And says, you know what? When I first find God, M panse m jwenn syèl la. I feel like, man, I found the whole heaven. M panse m ka pran Satan voye l lòt bò. And I feel like I could just take the devil and just throw it out. Detwone Satan. And then I just cut off his head. M ale, yo al fè yon misyon. And they was doing a mission. Latibonit. Moun ki konn Latibonit, yo konn sa m di a. I know that place. Lapè Bondye beni w. Those of you who know Latibonite, you know what I'm talking about. Lapè Bondye beni w. May the Lord bless you. Yo fè m konnen, yo di, non, ou fèk konvèti. And say, you know what? You just repent. You just gave your life to Christ. Ou mèt ale, ou poko ka ale. You have not yet can go yet. You can't go yet. Ou poko ka manje. And there's some food you Gen de bagay ou poko ka wè. There's some things that you can't see yet. Li gade bon m ale. Yeah. And I said, okay, I'm gonna go. M pa ale. I'm speaking in tongues. Lapè Bondye beni w. M santi m gen fòs. I feel like I'm strong. Ebyen, lè m fèk rive. And then when I just got there. Lè machin nan fèk rive. And then when the car just get there. M annik rive. I just got there. Bondye, nan jou a m potko gen linèt. But on that day, I did not wear glasses. Men si m te gen linèt, But if I had glasses, m t ap retire l pou m di, oh, sa m wè la? And I would have taken my glasses and went, what's going on? Non, se pa yon bèl eksperyans. It wasn't a beautiful experience. Non, non, non. No, it wasn't good. Dyab manke manje m. The devil almost ate me up. E jis kounya. And all the way through here, M gen mak sou kò m. That I have marks on my body. M gen mak sou kò m. I have marks on my body. Kòm temwayaj. As testimony. Paske m pran yon kout poud. Because I found a powder. Some of you know what I'm talking about. Pandan legliz la, pandan nan sware yo pral fè sèvis. And as they're giving the service, Manbo ki te gouvènè zòn nan. The witch that took care of that whole place. Li parèt, li parèt, He came. Li parèt devan nou, li di, oh, ban m konvèti, ban m konvèti. And he go, oh, I wanna find God. I wanna find God. Ok, pandan nou pral antre legliz la konsa. And as we're entering into the church, Yo mete yon poud devan legliz la. And then they put the powder in front of the church. Lè m antre nan legliz la. And then when I entered the church, M wè tout moun ap grate. And I seen everybody scratching. Tout moun ap grate. And I seen everybody scratching. M grate tou. And then I started, you know, scratching too. Awa, lè m di, m gen posibilite benyen, m nan legliz la. And mind you, you know, before I came to church, I took a shower. Nan pye m ap grate. But then my feet. Mwen m pa gen estrateji. But me, but I don't have no strategy. But I just find out. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord bless you. Epi, moun yo di, ok, yo kòmanse chante, chante, chante. And then they started singing. Long istwa kout. And then to make a long story short, Tout bagay frèt. And everything's cold. Men jou sa, But that day, m te aprann I learned pou tout lavi. For my whole life. Lè w fin konvèti, After you find God, gen de wout Dye di w poko pran. There's some road that says that you cannot take. But if you put your own place, your own mouth in it, whatever happens to you, Dye antanke lame, antanke kaptenn. God as the captain of Li di pèp Izrayèl la, He told the people of M p ap fè nou pase la. I'm not Se pa paske m pa kapab. It's not because he couldn't do it. Men ou ka repanti. But you might change your mind. Ou ka repanti. But you might change your mind. Ou ka chanje davi. You can change your mind. Ann nou pase yon lòt wout. So let's Wi, Filistin kout. The Philistine is a short path. Paske istwa fè nou konprann. Because history makes us understand. Se 2 jou, 2 semèn sèlman t ap pran yo. That it should have been a 2-week journey. Men Dye di non. But God says no. Non. No. Ann nou pase lòt chemen. Let us go the other way. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord bless you. Sa nou aprann. Dezyèm pwen. Dezyèm pwen. Second. W ap wè Farawon. You gonna see that Pharaoh. Dye di. God told. Dye di nan Egzòd 14, vèsè 1 a 3. In Exodus 14, verses 1 to 3. Dye di, God said, M ap pozisyone nou. He said, I'm gonna position you. Li bay tout pwen, li di, And he gives all the points. Egzòd 14, vèsè 1. Exodus 14, chapter, verse 1. Verse 1. Ok, li di, li di. And the Lord spoke unto Moses, saying, Bondye pale ak Moyiz, li di, go to 2, go to 2, go to 2, quick. Speak unto the children of Israel. Pale avèk pèp Izrayèl la, and that they turn and encamp before Pi Hahiroth. Tounen dèyè, moute tant nou devan Pi Hahiroth. Kanpe la. Stand right there. Dye di, Dye pozisyone yo. God positioned Israel. An kat pwen estrateji. And four different points of strategy. Istwa sa tèlman bèl. The history is so beautiful. M pa gen tan detaye l pou nou. I do not have M pa gen tan, m pa gen tan. Men se yon estrateji lame la. But this is a war army strategy. This is an army strategy. Dye di yo. But God tells them, Pozisyone nou konsa. I want you to position yourself this way. An kat pati. In four different ways. An kat pati. In four different ways. Pandan ke nou kat pati konsa, As we in four different ways like this. Yo bò lanmè. Now they're next to the Red Sea. And then when they group themselves like epi nan mitan vid, and the middle is lè Farawon vin pase, when the enemy, when Pharaoh goes, Alelouya. I will close up the sea when Pharaoh tries to come. M p ap kite detay. I will not have the chance to M p ap kite detay. I will not have the chance. Lapè Bondye beni w. The peace of the Lord bless you. Dye antanke kaptenn. God as the captain of the army. Dye antanke kaptenn. God as the captain. Li pozisyone yo. He positioned Li pozisyone yo. He positioned them. Li pozisyone yo. He positioned Li di kanpe jan m di w. I want you to stand the way I want you to stand. Premye fason Dye di yo. The first way that God kite w pase la. I'm not gonna let you pass Dezyèm fason li di yo, Second, he tell them, jan m di nou fè a, the way I tell you to se konsa position pou yourself, fè. that's the way you La parole do de it. Dieu dit, The Bible, pèp the word Izrayèl la says di fè, that the jan people of Bondye Israel di yo fè a. did as God Bon, commanded bon, them. bagay. Let me tell you. Bon, poze yon kesyon. Èske w pozisyone w? Are you positioned? Èske w pozisyone w? Are you positioned? Jan Bondye te di w pozisyone a. The way God told you to Depi lè w antre position. nan levanjil. As you came into the gospel. La Bondye beni w. Amen. Èske w pozisyone w? Have you taken your position? Kote w kanpe a? Where you're standing. Kote w kanpe a? The way you standing. Kiyès ki di w kanpe la? Who told you to stand like this? Ah, ou genlè pa lwen, ou genlè lwen. Maybe you're a little further. Kote w kanpe a? The way you're standing. 5 an kote w kanpe a? Where you're standing. 10 an kote w kanpe a? 10 years you stand like Kote w this. chita? The way you stand. Èske se Dye ki di w Is kanpe la? it God that told you to stand there? Ou pa fè defèt. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord. Li di kanpe la. He said, stand here. Kanpe konsa. Stand like this. Men estrateji a. Is the strategy. Men poukisa. This is why. Farawon ap vin konprann. Pharaoh will understand Nou pèdi. that you're lost. Enben se la. And this is M pral fè eklate glwa. I'm gonna show Lapè Bondye my beni w. glory. Peace of the Lord be with Lapè you. Bondye beni w. Peace of the Lord be E pa with you. vre w kite m. It's not. Farawon di, e pa vre w kite m. And Pharaoh said, yes, you E pa left. vre w kite m. Yes, you left me. Ou t ap manje byen. And you was Ou eating t ap well. travay byen. You was working well. Ou di w granmoun. You say that Ou you're kite lakay old mwen. and you left my home. Fè m wè w kounye a. Now, show me. Show me. Donk, dezyèm pwen, nou di, poukisa? The second point. Epi aprè, Farawon kite. And what point that Pharaoh left? Farawon kite. Pharaoh left. Farawon aprann. Pharaoh heard, got news. Nan national news. And he got news Nan back. CNN. And the CNN. Farawon aprann. Pharaoh learned Izrayèl kite Ejip. that Israel left Egypt. Kesyon m ap poze. But the question I ask you, Kiyès ki te vin bay Farawon nouvèl sa? Well, who came to tell him the news? Lapè Bondye beni w. Kiyès ki te vin bay Farawon nouvèl sa? Who came and told Pharaoh the news? Ban m di w yon pawòl. But let me tell you Ban m something. ouvè zye w nan bagay. But let me enter your eyes with Nenpòt moun, something. mèsi. Nenpòt moun. Everybody. Nenpòt moun. Everybody. Nenpòt moun. Everyone. Pa t ka fè Farawon pran cha l. Could not allow anybody to take the Pa t ka fè horses. Farawon Could not take Pharaoh. pran cha l. Take all his gear. 600 cha. 600 of his best. 600 cha. 600 Ki pi bon. That of his best. An Ejip. In Egypt. Li di 600 plis ankò. And 600 of his best, but then plus all the Sa vle others. di tout Ejip debake. That means the whole army of Egypt. Farawon konprann. Pharaoh understood. Farawon konprann. Pharaoh understood. Se yon lame ki debake, ki That debake. it's an army that left. Farawon pa kite lame. Pharaoh did not let an army Pou yon ti pèp. For a little people. Ki avèk men vid. For a little people. Farawon konprann. But Pharaoh understood. Farawon aprann. Pharaoh learned. Te gen 12 mirak ki te fèt devan deja. That there was already 12 miracles. If I go, Si m ale, if I go, lanmen vid, with my hand in my hand, I'll be victim again. Lapè Bondye beni w. Amen. Farawon aprann. Pharaoh learned. Farawon aprann. Pharaoh learned. Te gen yon premye mirak. That there was a first miracle. There was a second miracle. There was a third miracle. There was a fourth miracle. There was a fifth miracle. Then that said, I said, their God, he's a big God. Deplase. That is big. Lanmen vid. So I'm not gonna leave with an empty hand. Lapè Bondye beni w. I'm taking all my strength with me. Lapè Bondye beni w. Peace of the Lord bless you. Li di Farawon kite. You say Pharaoh left. Farawon kite. Pharaoh left. Avèk chamo. With Avèk all of his gear. tout lame. He took all his gear. All his gear. Moun ki te vin bay Farawon nouvèl la, The one that came and se gave te Pharaoh. economic class la. It was the economy class. Ou konn poukisa m di sa? You know why I said that? Men sou agiman m chita. This is the argument I said. Paske yo vin di Farawon. Because they say Pharaoh. Sa w fè nou la? Like, yo, what did you do? Paske Farawon te vin deside, Farawon di nou mèt ale. Because remember, Pharaoh came and said, okay, let them go. Remember that Pharaoh Men economic class la. But the economy class. Ki t ap mennen an, ki te gen biznis lan, that the business, sa w fè nou la? They came and asked Pharaoh, you lost your mind? Sa w fè nou la? What happened? Apa w kite moun yo ale? You let the people go. Ban m yon istwa. Let me give you a Nan Jenèz chapit 37, In Genesis li fè w konprann chapter 37, make sure pwofesyon Izrayèl, that the profession of se te Israel, bèje that it was avèk agrikiltè. And agriculture. They Lè worked the land. Farawon kite Izrayèl ale, When Pharaoh let Israel go, tomat vin chè nan peyi a. So that means the things Lapè Bondye beni w. expensive. Lapè Bondye beni w. Lè Farawon kite ale, Because when they leave, minisyon vin chè nan peyi a. that all these Lapè Bondye beni w. Lè Farawon kite yo ale. When Pharaoh let them go, Alelouya. Amen. Lè Farawon kite yo ale, When Pharaoh let them go, twal mouye pa fèt nan kay. And Alelouya. there's nobody else there to Twal mouye pray. pa fèt nan kay la. There's nobody there to mop anymore. Farawon pa ale. When Pharaoh didn't go, Farawon pa ale dèyè yo. they're not leaving. Yo pa ale pou y ap selebre. They didn't go to celebrate. Dye di, But God said, Dye di, God said, Farawon Pharaoh pral fè ekate glwa. is going to show the glory. Li pral fè ekate glwa. He's going to show the Sèlman Farawon. But only Pharaoh. Sèlman Farawon. Only Pharaoh. Kit kote m ye la. As I'm here. Kit kote m ye la. As I'm standing Ou swiv mwen. here. And you come. Ou swiv mwen. You're following me. Se bon sa w genyen. It is good what you got. Se bon sa w genyen. Whatever you Se bon sa w genyen. Yeah, you got your Dye pral. But God. Dye pral. But God Wote kawoutchou. is going to take off your wheel. God's going to flatten your tire, brother. Father. Se bon sòlda w genyen. You got good soldiers. Se bon machin ou genyen. You got good cars. Ou pa vini pou vin selebre ansanm avè m. But you didn't come to celebrate with us. Ou te konnen m t ap toujou esklav ou. And you thought that I was always going to be your slave. M konn met bon rad tou. They say, I know how to put some good clothes on. M konn manje bon manje tou. I know how to eat some good food M konn vwayaje tou. I know how to fly too. M gen timoun tou. I have children also. M bay timoun yo bon lavi. They said, but even I don't have it for the life. Dye. My God. Dye. My God. Pral fè eklate glwa. God is going to show up his glory. Kòm lè a gentan rive. As the time Nou pral konkli la. We want to conclude it here. Lapè Bondye beni nou. Peace of the Lord bless you. Ki pwen nou wè? Konbyen, kisa nou wè nan, What do we see? Kisa nou wè nan pasaj sa? What do we see in this? Gen kat bagay nou wè nan pasaj sa. There's four things that we saw. Premye bagay nou wè nan pasaj sa. The first thing we saw in the passage. Dye. God. Dye. God. P ap janm. God will never. P ap janm. God will never. Pase. Pass. Nan wout, nan shortcut. And God will never take a shortcut. Amen. God will never take a shortcut. Lapè Bondye beni nou. Peace of the Lord bless you. Pa okipe moun. Don't pay attention to people. Pa okipe moun. Don't pay attention to people k ap vin di w. That tells you. Oh, se wout sa m te pase avan. Oh, you know, yeah, I went through this before. Ou ka fè wout sa tou. Oh, you can go on this route too. Ou mèt ale. Yeah, you can go. Gen yon moun ki di m kanpe la. Somebody told me to stand here. Ou gen lè lwen. Maybe you far. Ou mèt ale. You can go. Men kaptenn lame a. But the captain of the army tell me, stand right here. Kanpe la. Stand right here. Èske pa moun ki vle kanpe pou di sa? Kanpe la. Who would like to stand here? Stand. Di m kanpe la. I'm gonna stand right here. Kanpe la. Stand right here. Kanpe la. I'm gonna stand right here. Jiskaske m beni. As soon as I'm done, I'm gonna stand here all the way to our blessing. Èske ou mèt chita? Please, take your seat. Take your seat. Bagay shortcut lan. This shortcut business. Se bagay biznis. That's business. Men mwen menm. But as for me, Dye di m, God tells me, pa pase la. Don't pass here. Paske wout sa. Because this path, gen moun ki pase deja. Somebody passed Yo retounen nan mond lan. But they go back to the world. Yo retounen nan mond lan. They go back to the world. Yo kite levanjil. They left the gospel. Yo pa chante ankò. They don't sing anymore. Yo pa chante ankò. They don't sing anymore. Satan vòlè emosyon sou yo. God has taken their emotion. Satan vòlè onksyon sou yo. God has taken their anointing. Satan vòlè priyè nan bouch yo. God has taken their prayer. God has taken their testimony. But God told me that there's no shortcut. I'm gonna stand right here. I'm gonna stand right here. Lè moun ap di w èske w konprann dat ou lè w pa janm gen, ou pa janm sesi, ou pa janm sa. Sa se bagay ki kado. Stop listening to people that, oh, you've been here for all this time, you still in the same situation. That is none of your business. Dezyèm pwen, ou pral wè ansanm avè m. Second point. Chapit la anseye nou. The chapter shows us. Sispann konpare w. Stop comparing yourself Avèk sè entèl, with this sister, avèk frè entèl. with this brother. Frè entèl te gen wout li. Brother, this brother had his path. Ou te gen wout pa w. You have your own. Come on, somebody. Come on. Come on, somebody. Stop comparing yourself to other people. They got their own path, but you got your own path to walk. Lapè Bondye avè nou. Peace of the Lord bless you. Lapè Bondye avè nou. Peace of the Lord bless you. Nou gen menm Dye. We have the same God. N ap sèvi menm Dye. We're serving the same God. Men ou pran wout sa. But he tells you to go. M ap pran wout sa. But I'm gonna take this road. Dye di pèp Izrayèl la. God told the people of Israel. Nou pral fè kat kan. He said, you're gonna do four ways. Nou pral fè kat kan. You're gonna have four camps. Nou pral fè kat kan. You're gonna have four camps. Nou nan menm asanble. We have Nou nan menm gwoup. We're the same group. Men nou pa nan menm kan. But we're not in the same camp. Nou pa nan menm kan. Come on, somebody. Nou pa nan menm kan. We're not in the same camp. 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 We serve the same God. We're in the same assembly, but we're not in the same camp. Nou pa kanpe nan menm kan. Nou pa nan menm kan. We're not in the same camp. Ou pa janm konprann. You never understand. Ou pa janm konprann. You never understand. Jezi kanpe la. God tell you to stay here. Jezi kanpe la. He tell me to stay here. Epi lènmi an pase. And so the enemy has to pass. Epi nou fèmen. And then we close it up. Nou fèmen. We have to close it up. We gotta close it up. We have to close it. And when he closes it, and then he eats the enemy all at once. Stand in your position. Kanpe nan pozisyon. Come on, guys. Come on. Come on. Come on. Twazyèm pwen nou pral wè. The third point Twazyèm pwen vèsè sa anseye nou. that this verse shows us. Twazyèm pwen anseye nou. Li fè nou The third point makes us understand. Li fè nou konprann. Makes me understand. Fè atansyon. Pay close attention Avèk moun k ap rann ou vizit. to the people that visited you. La pa Bondye beni. La pa Bondye beni. La pa Bondye beni. Pay attention. Ejip Egypt pral peye Izrayèl yon vizit. is gonna pay Israel a visit. La pa Bondye beni. Peace of the Lord be with you. Lè Dye kanpe ou, When God stands, ènmi an pral konprann. the enemy will think Lanmè bare w. that the sea Mòn bare w. that the mountains block Yo bare w. and then they block you. Li pral gade, li pral pase. And then now he's gonna Li pral gade sa k ap pase. And he's gonna see what's going Li to pral happen. gade sa k ap pase. And he's gonna see what's gonna E pa tout moun ouvè pòt. It's not. E pa tout moun ouvè pòt pou li. Hey, you gotta talk. It's not everybody open doors. La pa Bondye beni. Peace of the Lord be with you. Gen moun ki te konnen jan w te ye avan. There's some people that knew who you were before. Li te konnen se esklav ou te ye. They thought that you were slave. Depi lè w kite a. As soon as you left. Depi lè w kite a. As soon as you left. Bagay yo pa mache menm jan pou li. They don't walk the same way for them. Nan li menm li t ap di. And him, he said, Ah, te la byen bon. He said, oh, he was here Li good. t ap dòmi byen bon. Oh, she was sleeping good Men here. se pa t ap dòmi atè, non. But then I didn't think he was walking the floor. Li t ap dòmi, li t ap manje la. Oh, they was eating Men here. se pa t ap manje nenpòt plat, non. But they didn't even think he was just Li eating pran yon vizit. And now he's coming Li pran yon visit. vizit. And he come and visit. E pa pou bon bagay, e pa pou bon rezon. And it's not for your good. Se tripotay li vin fè. But he's trying to come Se estrateji li vin fè. It's a strategy that he's trying to use. Peace the Lord be with you. Se estrateji li vin fè. It's a strategy that he's trying to use. Ejip. Egypt. Di. Said. Ejip. Egypt. Di. Said. Lanmè Wouj bare yo. They said the Red Sea blocked Konsa. In this camp. M pral pran yo. I'm gonna take. Now here's my chance. Se piyay. Se piyay. Sa fò dwe, pou l pa piyay, fò kanpe jan Bondye di w kanpe. In order for it not to be free, you gotta stand the way God tells you to stand. Katriyèm pwen, dènye pwen. The last point, fourth point, the last point. Vèsè a montre nou. This verse shows us. Lè Bondye se kaptenn ou, When God is your captain, viktwa gentan garanti. The victory is already guaranteed. La Bondye beni w. Amen. La Bondye beni w. Amen. La Bondye beni w. Amen. Mwen di w konsa. I tell you. Mwen di w konsa. I tell you. Jan Bondye mete w kanpe a. The way God tells you to stand. Pa okipe moun k ap di w anyen. Please don't listen to anybody that's saying anything. Wi, w ap mande Bondye yon bagay depi lontan. Yes, you may have asked God for a long time. Oh, frè tèl dat l ap priye. Oh, yes. Frè tèl dat l ap priye. Oh, the sister, the brother is praying. Kilè se peche k nan vi l? And maybe it's sin Kilè se yon bagay li manke fè? Or maybe it's something that he's missed. But let me tell you something. Ou gen mo a Bondye? He said, you got your word with God. But me, I got my word with God. Pito kanpe menm kote ansanm avè m. It'd be better for you. Kanpe la, m a kanpe la. You stand over there. Pou nou genyen batay la. I have my Ann nou kanpe sou pye nou pou nou tèmine. Let us stand on your feet. Kriye, Jezi! Say, Jesus. Jezi! Say, Jesus. Jezi! Say, Jesus. Jodi a! Today. Jodi a! Today. Mwen pran desizyon I take decision pou m kanpe to stand nan pozisyon in my position. Ou ban m kanpe a, ou ban m kanpe a, jiskaske w delivre m. Kriye, mwen deklare. I declare. Mwen deklare. I declare. Tout konfizyon. And confusion. Tout konfizyon. All confusion. Tout atak. All attack. Ènmi an fè devan. The enemy does in front of us. Without, amen. No, without effect. Yo san efè. Without effect. Au nom de Jésus. Glory to God. Bondye beni. God bless you. God bless you. Amen, somebody.